Bèl madanm, e lè w veye dam nan k ap soti kote l ap soti a. Wi, papa. E w ap veye konsa epi w ap tann li pou li. Wi, papa. Men piga w tann li se yon pawòl non, paske depi lòt moun pran ladan l, li deja ale. Wi, papa. E w ap tann li pou bèl madanm nan pandan l ap soti, epi pandan w fin tann li epi w ap pran nan boutèy sa w ap rale kò avè l, tande. Wi, papa. E mwen di w sa deja wi, depi w kite l tonbe anwo w, ou deja ale, depi li. Wi, tande bèl madanm. E se konsa, e mwen bay kondisyon isit, tande bèl madanm. Wi, papa, m p ap kite lapli mouye m ansanm avè l tou. Ok, se sa bèl madanm. Eddy! Eddy! M ap rele w menn, w ap baray. Pa tande m rele w. Ou konn kisa w ap fè la? Oh oh, kòman èske m konn kisa m fè la? W ap pran pòz bagay ou sa di w pi bon fanm nan zòn nan menn. Èske sa w fè a ou konn kòman l rele se sa m di w. M bezwen w pou bòs mwen menn, bòs mwen bezwen fanm pou fonksyone menn. Gad on makiyaj ou fè menn. Depi m pa ret ansanm avè w bòs la ap renmen w menn. Ak bòs la ou pap manke anyen menn. Renmen m pou bòs ou? Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ok cheri, ban m di w, ou konnen jodi w ap bèl anpil la, hein? Ooh manman, tèt chaje. Mèsi, ni ou menm tou, kòm toujou. Ok, e sè ke sonje m te di w sa, m te di w jodi a m pral mennen w wè manman m. Ok? M pral mennen w wè manman m paske nou pa ka nan lari tout tan, se nan lari n ap wè tout tan, m panse sa pa bon pwoblèm? Non. Ou kontan? Okontrè, ou wè m fache paske m pa t gentan rive la. Oh men se pa e mwen ki te dwe fache, se pa ou ki te dwe fache tou non. Ou rele m twò ta. Ebyen ok. Non. Ok, pa gen pwoblèm. Met men w nan men m. Ann ale. Levanjil la dou, li dous, e li fè m santi bon. Levanjil la dou, li dou. Ou fin dekoupe m nan afè m wi papa. Bèl timoun mennen lakay la frè m. Pa gade papa, pa gade nou sou moun. Kouman m pa gade la? Ou masisi wi, chita chita. Chita la. M byen kontan w di m masisi. Chita la, masisi wi. W ap byen pase ya wi. Ay byen pase non frè. Kote manman w? Manman la wi. Manman! Manmi! Wi? Vini, vini chita, vini, vini. Vini. Ok. Bon, manmi, ou konnen nou kòmanse antre nan laj. E sa se yon ti mennaj mwen, manmi. Ti mennaj mwen. Se ke byen lontan m te toujou di l konsa, Fòk ke m te prezante w devan. Fòk ke m te prezante l devan w dabò, eskize m. Paske nou pa ka ap pale nan lari toutan. M panse jodi a manmi, m mennen l ba ou. M pa konnen kòman m ap pran sa. Toudabò manmi, m ap prezante w li, se Nayou. Nayou se manmi m, se yon bèl manmi. M panse w ap satisfè de manmi an. E manmi tou, m panse w ap satisfè de Nayou paske Nayou se yon bèl ti pitit. Ok. Ou gen dyalòg pase. Bonswa manmi, kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm gras a Dye, ou menm? Mwen anfòm wi pitit mwen. Epi Nayou sa se gran frè m, se Santo. Santo se Nayou. Anfòm Nayou? Wi, e ou menm? Wi, anfòm wi. Ayiti? Ok. Vwa w bèl wi la. Mèsi. Oh oh. E ti cheri mwen kontan wi ou vin nan kay la. E Colson vin ansanm avè w la. Men depi konbyen tan ou rankontre ansanm ak Colson menm? Ti gason! Ou pa fè w respekte moun lè w pa konn moun, ou pa moute sou moun! Ou vle m ba w yon ti chans? Dènye chans m ap ba w la, m pral voye w ale. E kisa w fè menm? M al lekòl. Ou poko fini lekòl? Mwen fini, men m ap etidye yon bagay. Ah, ok. E ou ansanm avèk kiyès w ap viv menm? M ap viv pou kont mwen. Men m gen yon matant mwen ki toujou ede m. Ebyen ma chérie, mwen kontan e pou nou nan kay la, pou w toujou ansanm avèk nou la. Konpòte nou byen. Dakò manmi. Ebyen ok ma chérie, sof mwen menm m al fon ti repoze. Ebyen ok. Dakò? Avan m ale, m ap fè w konnen. Mwen dakò chérie. Ok. Yo bro, antouka m swete 2022 a antre baz. Ou gon ti mennaj menm jan tankou m. Ou wè manmi, m poko bezwen mennaj kounya frè m. Gen legliz mwen m ap jere. Yo bro, Banm di w yon bagay, sa vle di si yon nèg ale legliz menn ou pa ka gen mennaj menn. Freo, map tann lè Bondye ban mwen. M wè lè m te fèk parèt avè l la, oh, yon bèl timoun bagay. M ka di l sa frè m, ou pa vle m te di l sa frè. Koze frè. E ou se pou. Mennen l ale baz. Mennen l ale. Yon lòt fwa. Ou menm ankò, ou fin di w ap voye m ale, e pa de raje m pa bat. Yo, bro menm. Depi avan yè menn ou pa janm vire lakay la, sa k pase? Monchè, rezon k fè m pa vire lakay ou menm pou manman m menm ki fè m pa al pran. Manman m? Sa manman m fè? Ah menn, tankou li pa vle wè vakabon menn, li pral di se mwen k pral gate w menn, bagay sa yo. E m konn ap al lakay ou mwen tande kijan l ap pale avè w. Menm ou konsyan vakabon. Non, e te pou vakabon m vakabon, men 100% vakabon frè m. M pa vle, pou sa m pa vle al lakay ou menm, paske m konnen m vakabon deja. Dayè se moun legliz li ye menn, m pa vle li fè m bagay sa, ou konprann? Yo bro, pa okipe manman m menn. Manman m pa, manman m renmen pale menn. Manmi renmen pale, men e pa kòmsi se yon move moun non. Dayè ou konnen matant ou deja menn. Wi, men matant mwen sa menn, li gen move karaktè menn, tankou pa vle fè m wont menn, bagay. Gade, prè di gade lòt ti Santo menn, gade ki Santo, Santo e wòl masisi Santo ap jere menn. On nèg konsa menn, li pa janm gon ti mennaj masisi. Ou wè la, m gen sipriz pou yo. M ap pran yo grenn pa grenn. M ap pran manman an premye. Apre sa, pitit lan, m ap pran l. Mwen kanpe la ap fè bann. Yo pa konn ki moun m ye. Yo, sa demwazèl sa grav wi, men. Kisa k sot pase la? Wi, men. Atche, monchè, gade anba pou moute, men, sesi, frè. Mwen menm? Ah, monchè, ou pa t ap swiv kou a, men. Bon, ou konnen. Se pase la, men, se sè w ap gade, se mwen k ap gade, men. Atche, men. Bon, ou konnen m pa konn gen a moun, menm. Sa m konn gen avè moun. Men sa w gen avè li, men li pa ka di gade m pase premye jou vin la, li pa konnen. Men dam sa menm, se dam manman m ap vann menm kote avè l la. Paske depi lotrejou menm, e manman m ou konnen manmi te gen, e biznis manmi an te yon lòt kote, ou konnen fenk leve biznis lan, l al mete yon lòt kote. Wi, wi, te di m sa, wi. Epi, m te di manmi sa, lè m gade m wè manmi leve biznis lan, e l al mete, kote l al mete l la, dam sa ou wè k sot pase la, l gen biznis, menm biznis avè manmi. Ah, ok, ah, ok. Epi, m te di, kounye a m di manmi konsa, m di, ou pa ta dwe al mete biznis ou menm kote ak dam nan non, paske ou konnen lòm, yo rayi moun pou kenpòt bagay. Li di m konsa, o, dam nan pa janm gen avè l, ou pa toujou pase di l bèl bonjou bagay. M pa konnen. Men, m te di manmi sa, manmi di konsa, o, lè fini, o se revelasyon ki fè l al mete biznis lan kote biznis lan ye a, o depi se Bondye ki voye l mete afè l yon kote, pèsòn pa ka fè l mal. Monchè, sa m ta di w kòm manman w e levanjil ye menn l ap priye fò menn, men ou menm l ap pran kanmenm paske ou konnen ou vakabon, ou pa vle al legliz. Frekan. Ou pa vle al legliz. Si pa ka pran ou, se ou l ap pran. Ou konprann? Se ou l ap pran. E m deja wè pa ka pran Santo. Se ou l ap pran obligo paske ou pa vle al legliz e vakabon pito fè yo. Yo bro, m pral pale a manman m sou sa paske m te di manmi sa, m te di manmi konsa, e lòm rayi moun pou nenpòt bagay, ok. Sitou, plizyè fwa, manmi sot vann bèl bonè epi biznis dam nan rete, li pa vann, ok. Èske w panse moun ap gade sa konsa bro? Non men, jan m wè dam sa pase la menn, li gen plan mal la nan tèt li kanmenm. Paske jan m wè gade si w pa t gen avè l. Non men, ann lage, ann lage, paske m pa ka rete la. Yo, fò m pale a manmi sou bagay sa wi bro. Ah ok, pale avè l wi menn, paske jan m wè dam nan t ap gade la menn, li pa ka pa fè nou mal sitou avè l frè. Antre. Bonswa. Chita non ti madanm. Kòman w ye pitit fi? Mwen byen papa. Ou pase nan mezon an? Wi. Mwen deja konnen w t ap vini. Ah ok papa. Papa, on bezwen m genyen wi ki fè wè m pase nan kay la la. Ou konnen se ou menm ki pou ede m ak tout pwoblèm m gen yo. On gwo pwoblèm m gen la, se ou menm k ap ede m. Enben pita, m mèt rele lwa a pou ou oubyen m pa bezwen rele l? Ou pa bezwen rele lwa a non papa. Mwen te gen yon angajman ansanm avèk lwa a pou te ban m yon kay ansanm avèk yon pitit, yon biznis. Tout sa m te mande, li te ban m yo. Ben jan m wè a la pitanm, tout afè w ap byen mache. Men, ou konnen ou te gen yon misyon avè dyab la. Pou te ba l 5 moun chak ane. Wi papa. Èske ou rezoud misyon an deja? Men papa, ane sa, m te ba l 3 moun deja. Men ane a prèske fini, e sa fè, e pou rezon sa ki fè m vini la. Men, dyab la te di m konsa, si moun nan pa fè m anyen, m pa dwe tiye l. Tout moun mwen takinen yo, yo pa vle jwe m paske m pa konn si yo dekouvri kisa m ye. Men ou konnen dyab la, si w pa bay, si w pa ranpli tout misyon ou gen pou ranpli yo, se ou k ap viktim. Men papa, li gon dam ki vin mete biznis li devan pa m nan. Depi lè l vin mete biznis pa l la devan pa m nan, m pa janm ka fè kòb ankò non papa. Èske l pa merite mouri? Sa se yon ti bagay ki trè senp pitit fi m. Sa deja nan de pla men m wi. Bon, bòs sa depi lòt jou wè nou te fin nan baz sa. Ou te pa sote jere nou ti bagay la. M ap chache diferans m poko wè l non mwen, m pa konn sa k pase. Kòman sa w ap chache diferans nou poko wè l la? Bon lè w te jwenn kite nou la mesye, m vire m ale se nou 3 e nou te di m gon misyon, nou gon misyon pou n al ranpli. Bon, bòs la, pou pa vanse m pa ka di w ki bò misye fè paske Nou, ou konnen, depi sa, nou pa nenpòt bagay mal pa ka rive, bòs la, ou konn kiyès nou ye deja nan vil la, n ap met vil lan cho depi nou pa wè misye, menn. Non, mesye, nou konnen se nou 3 m genyen, m pa gen lòt ankò, mesye. Nou pa ka kite nèg, nou pa ka kite game nan divize konsa, mesye. Bòs mwen, se pa paske se kòmande m ap kòmande w non. Men, ou konnen si diferans gen yon bagay, se paske li pa gen zam nan men l. Men wi, li merite sa. Kisa w ap fè avè l? W ap tiye l? Men wi papa, m bezwen pou ban m yon bagay pou m tann pou li lè l ap sòti nan mache, pou m ka bay, pou m ka fini ansanm avè l. Paske li enpeche biznis mwen mache wi papa. Anben oke pitit mwen, mwen pral ba w yon bagay pou tann pou li. Anvan ane a fini, fò manzè la. Men si w fè kou rate, sa se kondisyon pa w. Non, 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 papa, m p ap fè kou rate. E ou pa dwe fè kou rate. M ap bay ba w ti koze a, ti machandiz la, e pou tann pou manzè, anvan ane a fini, fò manzè anndan batji a la. Tande bèl mafanm. Wi, papa. Se sa. Bèl mafanm, m pral ba w kondisyon pou w ale avè l. Men senpleman, piga w kite li tonbe nan men w non. E vre, papa. Si li tonbe nan men w, ou deja ale de pye devan. E si lapli mouye m ansanm avè l, papa? Depi lapli mouye w, bèl mafanm, se ou k ap pase nan plas la. Èske w tande sa m di w? Wi, papa. Se sa. Men kondisyon, bèl mafanm. Wè kondisyon sa a m ap ba ou avèk sa. Bèl mafanm, e lè w veye dam nan k ap soti kote l ap soti a. Wi, papa. E w ap veye konsa epi w ap tann li pou li. Wi, papa. Men piga w tann li san w pa wè l non, paske depi lòt moun pran ladan l, li deja ale. Wi, papa. E w ap tann li pou bèl mafanm nan pandan l ap soti. Epi pandan w fin tann li, epi w ap pran nan boutèy sa, w ap rale kò w avè l, tande. Wi, papa. E mwen di w sa deja, wi, depi w kite l tonbe anwo w, ou deja ale depi l. Wi, papa. Bèl mafanm. E se konsa, e mwen bay kondisyon isit, tande bèl mafanm. Wi, papa, m p ap kite lapli mouye m ansanm avè l tou. Ok, se sa bèl mafanm, se sa. E mwen ba w tout kondisyon, e nan bèl mamit, tande bèl mafanm. Wi, papa. Se sa bèl mafanm. Wè, m ka konprann sa. E sa k fè, m toujou ba wè se nou de a k gen, m toujou di nou konsa, rete ansanm. Paske m te fè yon apèl, mesye, m gen machandiz k ap antre. Lè m pral debloke machandiz la, èske nou de a ka ale? Ok, si nou de a ale, kiyès k ap ret avè m la? Paske, imajine w, èske zam dènye lè a ka sèvi nou tout? Non, l pa ka sèvi nou tout. Men sa k fè m te di nou, nou pa ka divize, mesye. Fòk nou chache kot nèg la ye pou mwen. Tanpri, voye m ale non. M gen bon tan m ap dòmi nan raje. M gen moun lakay mwen m anvi wè tou. M ap prete w chans lan, men m pa ba w li. Enben papa, mèsi anpil wi. M ale. Ebyen mafanm, se dyab la ki pou touye. Lè w fin mèt kondisyon, e dyab la ranmèse w tande. Wi papa, m ap fè tout sa w di m fè yo. E se sa bèl mafanm. M ale papa. E se sa. Men jan wout la long la, m ap fè anpil mache anvan m soti deyò a la. Alò bèl mafanm, e pa bò isit nou menm, e lòt moun mache sou kat kawotchou e nou menm se anlè wout nou ye tande bèl mafanm. Bon pa gen machin papa ou. E mwen te ka mennen w ale bèl mafanm, e mwen gade, m ap mennen w ale tande, e pa bò isi lòt moun mache sou kat kawotchou e nou menm wout pa nou se pa anlè li tande. Se sa bèl mafanm. W ap kenbe sa konsa bèl mafanm epi m ap mennen w ale tande bèl mafanm. E bèl mafanm piga w fè kè w sote non. Non papa. Se sa. M ap mennen w. Konnen depi m avè w kè m pa sote. Se sa bèl mafanm. Rete papa, e pa san lè w pase ansanm avè m. Fò di m yon dyèt mwen ye papa. E m te di w sa pitit fi m, m te di w konsa pa fè kè w sote. Nou menm bò isi se nan dyèt nou pase anlè tande. Men si e konsa w te ye la papa. Se konsa, se konsa nou mache nou menm pa bò isi. Lòt moun mache sou kat kawotchou, e nou menm lè n ap mache se nan dyèt anlè nou pase tande bèl papa. E se sa tande bèl pitit fi m. E ale anpè, e repoze anpè tande. Wi papa. E regle tout kondisyon tande. Wi m ap regle tout. E konsa tande pitit gason m. E pase mwen pa vle w, e pou se ou k pou pase nan kondisyon lòt bèl madanm yo tande. Mèsi anpil papa. E se sa. Tout sa w di m fè m ap fè tout. E se sa bèl mafanm. Wi, mesye, nou tande sa m di nou an? Fò n chache kot nèg la ban mwen, paske machandiz yo prèske rive la, mesye. Gad yon kaka, mesye. Se sa k ap pase, mesye, la, mesye. Sa k gen la? Ebyen, mesye, gade, gade kòman nèg la ye, mesye. Oh. Oh, boss, Genlè l mouri. Donk.